Moun pa m yo, men yon gwo gerizon Bondye mete anba tè m pote pou nou maten an. M pa t konn gerizon sa a non, se yon granmoun isit ki moutre m gerizon sa a. Sa k fè m potko pote l pou nou, se paske li m pa jwenn li fasil. Lòt jou m al nan mache a, m jwenn li, m met men nan kòlèt li pou m pote l pou nou. Nou wè trè byen kòman m fè te an, kisa m mete ladan l. Si ou vle yon detox pi rapid, mete burdock lan fri a nan smoothie ou ak yon ti jenjanm. Humm, se leve w leve fwa a. Li retire toksen, li rebalanse nanm ou. E nou konnen depi san an pa pwòp, egzema, bouton, enflamasyon, doulè, se lakay ou l ap rete, òmòn yo p ap balanse, ou p ap ka jwenn enèji ou bezwen an, w ap gen pwoblèm dijesyon. Moun mwen yo, burdock la se rasin ki geri wi. Se yonn nan plant ki montre w jan Bondye mete fòs anba tè a wi pou nou jwenn lavi. Anpil nan nou mande m si nou ka bay timoun yo, mezanmi m pa fè remèd pou timoun, timoun se yon ka spesyal. Toujou tcheke doktè avèk pitit ou, tout timoun diferan. Ok. Moun k ap mande m si w ansent, si w ka bwè yon seri de bagay mwen voye, mezanmi lè w ansent se manje natirèl, se bwè natirèl, ou pa nan lòt bagay, epi swiv doktè w, nouri pitit ou. Si w se yon moun doktè k ap ba w ekstra bagay pou retire dlo nan kò w, fèt atansyon, paske bagay sa a li fè sa natirèlman, mezanmi moun mwen yo m pa vle nou dezidrate. Si w gen fribòm, bwè l.